Kòman nou ye? M espere ke pa la gras de Dye nou anfòm. Mwen vin esplike nou yon lòt bèl ti istwa ankò. Vwala ke se te yon legliz, yon pastè ki t ap dirije, men legliz lan te gen anpil moun nan yon jou etid konsa. Se konsa yon gwoup vòlè te deside desann nan legliz lan. Lè gwoup vòlè yo desann nan legliz lan, yo pran pastè a, yo pran lòt moun ki te nan etid lan, Yo mennen yo nan yon ravin. Y al kanpe avè yo bò yon ravin. Kounye a la, youn nan vòlè yo, ki se yon bouwo, ki la pou fizye moun. Yo pran dyak la an premye, yo mande l èske Bondye egziste. Li di non, Bondye pa egziste, yo lage l. Yo pran yon lòt moun ankò. Yo mande l èske Bondye egziste, li di wi Bondye egziste, yo tiye l. Yo lage l nan ravin nan. Se konsa yo pran yon lòt ankò, yo mande l èske Bondye egziste. Se konsa moun kòmanse ap mouri, gen moun ki di Bondye egziste, genyen ki di Bondye pa egziste. Men sa ki di Bondye pa egziste a, yo lage l, yo pa fè l okenn anyen. Vwala ke yo vin rive sou pastè a. Lè yo rive sou pastè a, yo pran pastè a kounye a, yo mande pastè a èske Bondye egziste? Pastè a gade madanm li, li gade pitit li, li gade syèl la. Li poko di okenn anyen ankò. Yo repoze l menm kesyon an. Èske Bondye egziste? Pastè a retounen refè menm jès la ankò. Li gade madanm li, li gade pitit li. Li di non, Bondye pa egziste. Men se konsa bouwo ki t ap pral k ap tiye moun nan, li wè gitan gen de zanj gitan desann nan ravin nan ki pou vin resevwa pastè a. E pastè a pa wè si gen de zanj ki desann ki pou vin resevwa l nan ravin nan. Yo pral fizye l la. Kounye a bouwo a reponn, li di wi Bondye egziste. Kounye a lòt gwoup rès vòlè yo sezi, yo di, bon se ke se te ou menm ki t ap tiye moun, kounye a kòman w fè ke di ou di Bondye egziste? Pastè a trè etone, pastè a gentan rejte non Bondye, li di non Bondye pa egziste. Se konsa, yo pran, yo kòmanse ap maltrete bouwo a ki t ap fizye moun nan ravin nan. Kounye a, bouwo a di konsa, nou mèt fizye m, gen de zanj ki t ap tann mwen nan ravin nan. Ti istwa sa m pote pou ou an, sa pral depan ke de nivo ou pran Bondye mete nan lavi w, sa pral depan ke de nivo ou konsidere Bondye pa w lan. Èske ou ka rejte l pou nenpòt ti bagay? Èske w ap bay Bondye do pou nenpòt bagay ki ta rive w sou wout lan? Sa se ti konsèy pa m m te pote pou nou. Si nou renmen ti konsèy la, chak fwa ti konsèy mwen pataje ansanm avèk nou, like, abòne, pataje. Kite kòmantè pou mwen pou nou ka toujou jwenn lòt plis bèl ti videyo pou nou ka ankouraje m. Ok, ciao mes amours.